Mesye o! Mwen menm k ap imajine m ki ta pral fè 5 jou san WhatsApp. Nou t ap raz. Anpil relasyon t ap kraze tou wi. Kiyès ki voye mesaj sa la? Kou pa pale pou kont mwen lè sa moun nan voye mesaj vokal. Fè mesaj la pase pou mwen silvouplè. Mwen pral bloke tiktok si moun sal yo pa kitel. Moun ki pa renmen beny yo fè tiktok la tro lou. Oh! Talè, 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 ou pa ka di w ap bloke tiktok paske gen twòp moun ki pap benyen si yo pa kite l w ap bloke l, gen moun k ap benyen, gen moun ki pap benyen, w ap bloke moun ki pap benyen yo, w ap kite moun ki benyen yo sou tiktok, nan ki zon w mete m, ou di m pou m fè mesaj pase, mwen m konn moun ki pap benyen, m konn moun ki pap benyen. Fèl pase mwen di ou. Oh, oh, ok, m ap fè l pase. Pa egzanp, kiyès ou panse ki pap benyen la? Pa egzanp, Tony Mix. Nèg Team Madada yo. Echo. Orlando. Josma. Sonson. Ake Monmon Sonson. Timamoun. Dodo degoutan. Ke tout moun sa yo kite TikTok la. Tout moun sa yo epi yo fout kite TikTok la, yo pap benyen menm. Epi fò yo kite TikTok la. E kounye a yo pral fè TikTok bloke tout moun nèt, ap bloke TikTok menm. Fò nou benyen. Lè nou fin benyen na moute TikTok la. Bliye di ou, Aurélie. Ake nèg bòl la.